Tande wi. E nan kwen sa la, bò kote misye, li ta sanble ansyen senatè John Joël Joseph, ke yo mete manda dèyè li. E genlè se te yon gwo rankont. E ta sanble rankont sa se yon rankont ki te fèt, e pa Ayiti non, ta sanble se Miami. Paske bishop la, misye se yon nèg k ap, lè w parèt kay misye, ou wè se yon nèg k ap viv. E gade pou wè la a, gen yon lòt nèg ki nan do pastè Sanon, e kiyès ki la, se James Solages. Ankò nèg Jakmèl. Tande byen wi. A, bon wè bagay sa l ka fè zen. Non, tande, m poko fin pale. Gon zanmi di m fè foto a, moun pa di enplike. Enben, m pa lajistis. Se lajistis k ap tande nèg yo pou konnen nan ki kad ke yo te chita. M pa lajistis. Mwen, m ap di w sa m wè. E m ap di w kiyès yo ye tou. Sa m jwenn sou yo. La se majistra makike sa ki la a. Doktè Emmanuel Christian Sanon ki anfas misye a k ap pale. E nan do misye a la a, se ta senatè John Joël Joseph. E la se James Solages. Fò m toujou raple n kiyès misye ye. Ou konprann? Paske m te eksplike larepiblik kiyès ki James Solages. Misye se yon gwo chabrak. E misye se yon Ayisyano-Ameriken egalman. Misye t ap travay pou Ameriken tou. Misye se yon potansyèl oubyen yon kandida potansyèl pou lameri de Jakmèl. Hein? Misye gen dwa di e sosyal ke l t ap fè. Misye abitye bay timoun èd nan zòn Montay Lavout. Misye se nèg Mochil nan Jakmèl. E misye se pitit. Gade koneksyon. Paske ou konn poukisa m ap fè emisyon sa tanzantan m ap raple nou sa. Fòk nou gade koneksyon yo. Gade koneksyon yo byen. Lè w wè m di w se rat kay k ap manje pay kay si gen ankèt k ap mennen an, se koneksyon yo pou n gade. Makike sa. Misye se ajan egzekitif enterimè sou phtk. Alòs, misye se majistra sou kid, men moun yo. E se gras avèk Michel Martelly ki fè kid bay yon pakèt eli. S on verite. Sa di menm nèg phtk yo, alye. E misye vin sou Jovenel. Jovenel remake misye ba l bon sèvis, li kontinye kenbe l. E se misye k te fè kanaval Jovenel la te reyalize nan Jakmèl. Sa di se yon nèg ki pwòch pouvwa a. Ann gade koneksyon yo kounye a. Donk misye nèg Jakmèl, bon misye nèg Plato Santral men ki vin majistra Jakmèl. Fò m raple nou sa. Doktè Christian Emmanuel Sanon ki la, ke m pral montre n pi byen talè, nan lòt imaj. Misye se nèg Marigo, sa di nèg Jakmèl. La famille Sanon, yo soti nan zòn Marigo nan Jakmèl. Sidès peyi a. Kounye a w gen James Solages ki ankò nèg Mochil, ki se yon ti lokalite nan Jakmèl. Moun Montay Lavout konn misye trè byen. Misye se pitit Jean Solages. Koneksyon ap montre nou wi. Kiyès ki Jean Solages? Se ansyen majistra enterimè sou administrasyon de Michel Martelly. Nou genlè pa tande sa m di a. 102.5 FM, le zénith de la radiodiffusion. Misye se pitit Jean Solages, ki se te ajan egzekitif enterimè sou Michel Martelly. Kounye a, ann gade koneksyon yo. E sa fè mwen menm m pa lajistis. M pa ka di yon nèg si w enplike oubyen w pa enplike. Donk se lajistis ki pral tande w. Epi swivan sa w bay kòm eleman denfòmasyon, epi n ap konprann. Sepandan, m te di n sa depi le premye jou m t ap eksplike n sa, m te di n ke si se pou zafè imaj, imaj ke nou wè an, se sa nou genyen. Men Doktè Sanon se yon nèg ki rankontre yon pakèt lidè politik nan peyi an. Pa egzanp, gen yon nonm m p ap site, pou yon rezon m p ap site non misye. Men si dcpj vle, e li ka fè pastè a pale tou. Hein, paske gen yon majistra m sonje nan zòn Pòdepè, e bon zanmi pastè a tou wi. Petro wa, fè nèg ya veye bouch moun. Petro wa, fè nèg ya peye tire moun. Petro wa, fè nèg yo tounen teworis. Petro wa, fè san karaktè yo mechan. Blofè, blofè. Bon, gen yon. zanmi la t gen foli, m pa okipe l, yon kòmantè m gade, l di nèg Marigo, Jakmèl Marigo. Wè, depi moun nan di l pral nan Sidès, se pa, li di li pral Jakmèl nan Sidès. Bon, Marigo nan Sidès. Nèg Jakmèl, Marigo, e pa m di w nèg Monchil, Mochil, bagay, Montay Lavout. Nèg la di l pral Jakmèl. Li gen dwa pral byen lwen wi, epi l di l pral Jakmèl. Gen vale Jakmèl ki nan ravin nan anba lè w travèse rivyè Lagosrin. A w ap montre m vil la mèt la. Al dòmi tande papa. Ok! Donk, si e pou fè foto ak moun, pa egzanp, si e sou baz sa a dcpj ap chèche moun, gen anpil moun w ap chèche. Paske doktè Emmanuel Sanon, misye kwaze ak anpil lidè politik, ke l nan pouvwa, ke l nan opozisyon. M te menm site yon nèg tankou Aya. Mande Aya si l pa konn pastè Christian byen. Si yo pa konn ap manje ti kabrit yo ansanm. Sa e tou bon e bò lakay, e vwazen. E vwazen, Vivi Mitchell nèg yo rete. Sa di misye kwaze dayè, e mwen menm m asimile bagay sa avèk menm bagay fo blan. Fo blan, m sonje Rudy Metellus wi, m salye w. Fo blan nan zafè koudeta ki ta pral fèt 7 fevriye a. Nou sonje bagay sa? Sa di misye gen anpil kontak. Eben mes chers amis, wi se imaj sa n t ap gade, se majistra Makiki sa, ki te la, petèt nan kad yon reyinyon dafè, men m swete ke kanmenm lajistis ava tande tout moun ki konekte avèk Doktè Sanon, e fò m pote yon ti enfo, yon ti limyè, m te ba nou l deja, men fò m raple n sa. Doktè Sanon pa sèlman genyen akizasyon kòmsi l ta otè entèlektyèl krim nan non. Gen moun la tou pwofite pote plent kont pastè Sanon. M te di n sa depi avanyè, pa vre? Misye, pa egzanp, li kolabore avèk yon dam ki rele Madam Edouard, ke m salye. Madam Edouard, m salye w! Apèl peye pou ou tande nan Taba. Madam Edouard. Madanm sa avèk Doktè Sanon, yo kone, yo mete tèt yo ansanm pou yo ransone des étudiants en médecine. Yo pwomèt yo bous detid, di yo pral enskri yo nan inivèsite an Florid. Lajan tonbe, pastè mawon. Hen bagay pastè mesye, pastè wi. Gen gwo legliz li wi. Gwo legliz li, epi l ap bay moun yo mato. Donk, se jisteman sa m te vle pale ak nou. Bon, mes chers amis, m pral montre n de bagay e n pral wè kòman nèg yo ap betize ak la Repiblik. Ok? Moun ki sou Facebook, YouTube, m pral montre n nan ki dimansyon nèg yo ap betize ak nou, ak nou, ak sosyete a. Radiodiffusion. Dimitri Herard, misye te sipoze reponn devan pakè jodi a. Misye boude envitasyon an, li pa ale. Nou pral gade sa. Kisa k fè misye pa ale? E kisa ki rive pa la swit? Ok? Gade pou wè sa k ekri la. Sa se ministè de la jistis ki adrese yon korespondans bay direktè imigrasyon an pou l mande pou anpeche ke Corventon Reynaldo kite peyi a. Paske misye ta enplike nan asasina Jovenel Moïse. Men gon bagay m pral montre n la pou moun ki sou YouTube, Facebook. Ou wè sa li gon antèt pa vre? Aprè sa l gen yon dat. Sa di lèt sa li adrese ak direktè imigrasyon an le 12 jiyè 2021. 12 jiyè, pa vre? Ok. Kidonk lendi a. Yo mande pou yo mete interdiction de départ contre Conventon Reynaldo. Gade byen wi. Aprè sa, ou wè komisè a ki siyen, Bedford Claude, e ou wè la yo rele sa accusé de réception. Ou wè gen so, sa di yo resevwa lèt lan, epi yo siyen l moun ki resevwa l la. Yo rele sa accusé de réception. Pou moun ki sou Facebook, YouTube k ap swiv. Men moun ki sou radyo k ap tande, m pral montre n nan ki dimansyon nèg isi magouyè. Enhen, epi m pral ba nou tonton enfòmasyon. Tande, nou byen gade sa m ap eksplike nou la. Kounye a, ann gade pou n wè sa k pase la. Sa, se ministè de la jistis, se pakè de Port-au-Prince, byen si, ki adrese li ak direktè imigrasyon an ki mande pou mete interdiction de départ kont Reynaldo. Ok. Kounye a, ann ale nan lòt sa a. Sa se yon lèt mesye Dimitri Hérard adrese ak komisè gouvènman an. Moun ki sou Facebook, YouTube, gade sa k pase la. Nèg isi, nèg isi tèlman entèlijan. Nèg isi tèlman entèlijan. Kòm mwen menm m la, e yo pa vle wè m tou, men m la, m ap eseye ede sosyete a wè pi klè. Misye ekri yon lèt, premyèman, si w ap byen gade lèt la, w tan wè se yon bagay ki parèt kòmsi se yon bagay ki skane. Se pa yon bagay kòmsi ki ekri se yon sèl fèy. Se tankou w ta wè se yon bagay ki kole, ki skane. E kòmsi se yon lèt ki te la epi nèg yo plake l. Menm fransè a, men se pa yon lèt kòmsi nèg yo vrèman tape. Ann pa rete la. Sepandan, tande wi. Lèt la, sa w wè la nan tèt la, pa gen an tèt, pa vre? Bon, sa pa grav, men pa gen dat. Sa di lèt la pa gen dat ladan l. Omwen, menm a plim, li te ka sipoze mete dat la. Lèt la pa gen dat. Epi Dimitri Hérard, bap, li siyen, pa gen akize de resepsyon. Sa di n pa konnen ki kote misye lage lèt li an. Ta sanble li sèlman bay kèk jounalis pwòch li, m te wè ki pataje li. Epi se sa. Sa rete la. Èske n konprann? Tande byen wi, mes chers amis. Sa di lèt la pa gen dat ladan l e l pa gen akize de resepsyon. Èske nou wè sa m ap eksplike nou la klè? Sa se lèt Dimitri Hérard adrese ak komisè gouvènman an, Mèt Bedford Claude, pou l eksplike ke, kisa misye di nan lèt la? Misye eksplike ke li pa t kapab reponn devan pakè jodi an, se paske enspeksyon jeneral pran mezi konsèvatwa kont li. Donk, annatandan tout bagay retounen vin nòmal, epi yo ap planifye yon lòt dat. Men lèt li a pa gen dat ladan l. Mentnan, enfòmasyon! Enfòmasyon. M ap bay scoop, n ap bay enfòmasyon. Dimitri Hérard, efektivman, misye te sipoze reponn kesyon pakè jodi a. Misye pa reponn kesyon pakè. Lè yo pran desizyon kont ou, yo mete mezi konsèvatwa kont ou o nivo enspeksyon jeneral. Sa vle di ou pa tèlman prive de tout libète w. Kòman pwosesis lan ye daprè sa on nèg ki konnen bagay yo di mwen. Mentnan, lè yo aplike mezi konsèvatwa lan, chak jou ou sipoze vini nan enspeksyon jeneral. Lè w vini a 8 è di maten ou siyen. Pou yo konnen w la. Ou siyen ki di ke ou prezan. Epi w pase tout rès tan nan enspeksyon jeneral. Epi, gon nèg ki di m, Pastè Kesa, misye pa wè m pa gen 9 milimèt li bò senti l, pastè a. E sou zen ou ye wi mèt la. Mentnan, tande wi, chak ou vini nan enspeksyon jeneral, ou siyen a 8 è di maten, ou pase jounen an la, ou gen dwa chita nan machin ou, men ou pa ka kòmsi deplase ale lwen. Paske gen zye sou ou. Sa di y ap kontwole tout mouvman w fè. Men w pa gen twòp pwoblèm. Oke? Men y ap kontwole deplasman w. Men w anndan ou nan enspeksyon jeneral. Epi, aprèmidi, prè nan lè katrè, sa di se lè pou lekòl lage. Lekòl lage a katrè, kounye a fòk ou siyen ankò pou di ke ou te la, ou pral ale kounye a. Eben, depi avanyè, Dimitri Herard, genyen Amazan, ki se kowòdonatè, alò, ki se responsab Katim, e genyen Cyril, ki se kowòdonatè jeneral Palè Nasyonal, e genyen Léandre, ki se responsab USP. Eben, jisteman, tout nèg sa yo genyen mezi konsèvatwa ki te pran kont yo. Ok? Tande wi. Te gen mezi konsèvatwa ki pran kont yo. Sa di se menm pwosesis lan, chak maten yo vini yo siyen nan lekòl, nan klas la, epi a katrè yo prale, yo, bon m di katrè, m si ke katrè, epi yo siyen ki di ke yo prale. Epi sètensi, Yo gon peryòd de tan. Yo gen dwa pran yon mwa konsa, y ap mache fè l konsa. Sa di nèg yo, yo sispann gwo chèf. Dayè yo ranplase nèg sa yo deja depi avanyè m te di n sa. Yo ranplase nèg sa yo. Donk se lòt moun ki nan tèt inite sa yo. Aktyèlman, se yon lòt moun k ap dirije USP, se yon lòt moun k ap dirije USGPN, e se yon lòt moun ki kowòdonatè jeneral, e se yon lòt moun ki nan KATIM. Paske nèg sa yo gen mezi konsèvatwa ki pran kont yo. Ebyen, chak jou se konsa, mes chers amis, voici l'information. Dadi se malè, blofè pa lidè, se pa yo se nou, Bèlans, eh. Petro wa, fè nèg ya veye bouch moun, Petro wa, fè nèg ya peye tire moun, Petro wa, fè nèg yo tounen Zénith de la radio. Petro wa, fè san karaktè yo mechan, blofè, blofè, vòlè, vòlè, mafya, mafya, peyizan blofè pa lidè, blofè, blofè, vòlè, vòlè, mafya, mafya, lajenès blofè pa lidè, Petro wa, fè nèg ya veye bouch moun, Petro wa, fè nèg yo peye tire moun, Petro wa, fè nèg yo tounen teworis, Petro wa, fè san karaktè yo mechan, blofè, blofè, vòlè, vòlè, mafya, mafya, peyizan blofè pa lidè, blofè, blofè, vòlè, vòlè, mafya, mafya. Pèp la nan dòmi, yon jou l ap reveye, e ki pou vin ogmante lapo. Yes, yes, yes! Alò, m t ap eseye chèche yon imaj pou nou, m poko wè l, men m ap retounen sou li talè. Mentnan, sa se Dimitri Herard n ap gade sou ekran nou la. Donk, chak jou nèg yo vini yo siyen, apre sa yo ale, enspeksyon jeneral ap swiv yo. Men se vrè ke m te santi gen ti pwoblèm paske nèg sa yo, se pa nèg pou enspeksyon jeneral t ap tande, se depi menm kote a nèg sa yo te sipoze devan le parquet de Port-au-Prince, le commissaire du gouvernement. L'information, mes chers amis, aprè midi an, lòske nèg yo fin siyen pou yo ale, ebyen gen de twa polisye byen ekipe ki di Dimitri Herard ou pa pran tren aprè midi a. Mafya, lajenès blofè pa lidè. Batay lanmou goumen nou pa mande padon. Moun ki fabrike koripsyon se yo ki mèt beton. Kidonk pandan n ap pale la a. Senatè zòt li ki. Si done yo pa chanje. Ou wè la repiblik nèg yo toujou ap fè ti rara tou. Se menm ti mafya yo, lajan petwo. Men pandan n ap pale la Dimitri Herard, misye pa lib de tout mouvman li. Misye sou kontwòl ajan polis nasyonal Dayiti. Nou tande sa m di la a? Lajan petwo a fè nèg yo kriminèl. Lajan petwo a rann nèg yo kannibal. Pandan n ap pale la Dimitri Herard, misye pa rantre lakay li aprè midi an e misye anba kontwòl lapolis. Èske se ajan dcpj? Èske misye rete ankò nan enspeksyon jeneral? Men sa ki enpòtan, misye pa rantre lakay li aprè midi an. Timoun pa k al lekòl, tout katye jeneral w ap mache. Nou tande sa, hein? Vin gagote lajan petwo pou malere peye. Kounye w pran wout Taywann pou w al met on lòt chay sou do m. Lajan petwo a pa ko fin manje. Lajan petwo a nan bank aletranje. Jij Jean Serge Joseph t ale san pale. Pè Simoli Joseph ale paske l pale. Depi gen koriptè, fòk gen kowonpi. Kaye pèpè manan s on jwèt pike kole. Gad figi mafya k ap fè eta jenero pou kreye fristrasyon nan geto nou yo. Vwala, mes chers amis. Donk, pandan n ap pale la, Dimitri Herard, ki se yon nèg enpòtan, poukisa, m pral eksplike poukisa. Ok? M pral eksplike poukisa Se paske genyen ankèt k ap mennen sou Dimitri Herard. Genyen anpil zanmi ki menm pale de Interpol ki ta entèvni nan dosye sa a e ki ta pote dè presizyon. Mwen pa gen konfimasyon dirèk e sa t fè m pa releye enfòmasyon Interpol la. Gon jounalis ki te ekri, Jim, je te salue, men m pa t pibliye atik lan paske m pa nan sansasyon, se enfòmasyon n ap bay, fò nou konfime, menm si nou rate scoop, men fò nou konfime lenfòmasyon avan nou pataje l. Ok? Ebyen, kisa k pase? Genyen direktè jeneral polis kolonbyèn nan, Jeneral Jorge Luis Vargas. Misye di, tande byen sa m pral eksplike nou la. Direktè jeneral polis kolonbyèn nan, Jeneral Luis Vargas, misye konvenki komisè polis Dimitri Herard ki se responsab inite sekirite jeneral Palè Nasyonal, sa nou rele USGPN nan, ann Ayiti, misye di Dimitri Herard se yon eleman kle pou etabli limyè sou asasina Jovenel Moïse 7 jiyè pase a. Sa se direktè jeneral polis kolonbyen an k ap pale, Luis Vargas k ap pale. Mesye Vargas, misye di ke li swete egalman Dimitri Herard bay detay klè kou klèwoz, san ou konprann kòmsi ap mayi moulen kò w la, se di verite a. Direktè jeneral polis lan nan peyi Kolonbi, li di l bezwen Dimitri Herard bay verite sou 7 vwayaj li te fè ann Ekwatè, an Kolonbi epi Repiblik Dominikèn antre janvye 2021 pou rive mwa me dènye. Tande, m pral ba nou vwayaj yo an detay. Dadi se malè. Paske mwen menm se emisyon m t ap fè, m t ap ba nou enfòmasyon, gen moun ki pa t konprann ki t ap voye pye. Se blan t pou pale pou n tande. Lè m di nou yon pawòl nou pa kwè, kou CNN bay li, nou o CNN bay li. Mwen di mwen m pa anyen, m pa ka di nou yon bagay. Nou chak gen sous pa nou. Nou tande sa, hein? Nou chak gen sous enfòmasyon pa nou. Kite m salye zanmi m Gino Augustin de Gino 7. Bon travay, felisitasyon frè m. Tande sa mes chers amis. Direktè jeneral polis Kolonbi a, Luis Vargas, misye di ke li swete limyè fèt sou 7 vwayaj. Gon atik El Tiempo te di 6, men direktè polis la di 7 vwayaj ann Ekwatè, an Kolonbi e an Repiblik Dominikèn antre janvye 2021 pou rive mwa me. Ou konnen, misye se ann Ekwatè l fòme, paske m te di Dimitri Herard, misye se yon nèg ki te al pran fòmasyon ann Ekwatè, misye retounen, san l pa pase etap nòmal yo, Michel Martelly pran misye l fè Godson boure l nan palè nasyonal, li mete l kòm enspektè divizyonè. Peyi skandal mesye, peyi dezòd. Nèg tèt kale sa yo, nèg yo fini, nèg yo kraze enstitisyon peyi a, nèg yo sal peyi a, nèg yo gangsterize peyi a, nèg yo kokoratize peyi a. Epi tout moun dakò, yo di w 2022, wè pa wè, tèt kale. N ap gentan konnen. Tande byen. Daprè direktè jeneral polis Kolonbi a, misye di ke Dimitri Herard, misye fè vwayaj sa yo antre janvye pou rive me. Misye di ke 19 janvye, misye fè Repiblik Dominikèn, Bogota, e pa Ayiti n ap fè lòbèy, moun sa yo menm yo ap mennen ankèt. Tout ti detay konte pou yo. Paske yo genyen pitit yo ki nan men nou an Ayiti. Nou menm n ap fè lòbèy. Rele moun nou pa bezwen fè makak, konplike ankèt la, alòske ankèt la fasil, m te ba nou yon pakèt pis. Nou p ap tande mwen, se lè blan pale n tande. 19 janvye 2021, misye fè yon vwayaj antre Repiblik Dominikèn pou ale Bogota. Sa di misye dòmi Bogota. Misye 20 janvye l fè de Bogota a Ekwatè. Tande byen, 20 janvye misye fè de Bogota a Ekwatè. Misye rete an Ekwatè bon ti tan. E premye fevriye 2021, misye fè Ekwatè a Bogota e Repiblik Dominikèn Bogota. A! Sa parèt sispèk. Wè sa, la l trè sispèk. Paske premye fevriye sèlman, misye fè Ekwatè Bogota, Bogota Repiblik Dominikèn. Non, la l parèt sispèk, fò n gade sa. Premye fevriye 2021. 22 me, n ap rapwoche la, wè, me, jen, jiyè. 22 me 2021, misye fè la Repiblik Dominikèn e Bogota. Sa di w wè se yon tranzit. Repiblik Dominikèn nan se yon tranzit. Paske gen reyinyon se la yo planifye an Repiblik Dominikèn. Ou sonje dayè w wè nèg yo pral fete dizan yo, se Repiblik Dominikèn yo ale. E Bondye pou yo, lè yo ap pandan yo la, epi yo parèt la, yo rale zanmi an, Sonson la familia, yo di misye son move grenn nan mitan. E misye yo konnen, e chaje move grenn. Ou konprann, men yo pran misye, yo rale l la, yo di nèg sa l pa ka chita nan mitan nou an, son nèg ki pa fin twò klè. E Sonson la familia, ki se chèf baz Galil, k ap kòmande 2 ekip phtk, dayè Gabriel Fortuné te pale nou. Li di w ke nèg sa yo se bandi legal ke yo menm y ap pwone nan peyi a. Bandi legal, tout bagay yo legal. Ok? E m pral eksplike sa k fè mwen m te di avan yè, Jovenel mouri nan egare li, nan petèt soumoun li, men nan pran pòz kokorat li tou. Paske tout moun k ap sekirize Jovenel li pa konnen yo, se Martelly t ba li yo. E sa k fè Jovenel se yon nèg ki pa ka gade Martelly fò nan je. Wè bay ankèt sa, m swete li limyè fèt autour de cet assassinat odieux. Mentnan ann gade. 23 me, misye fè, tande wi, sa di son bagay, son bagay k ap planifye, la pa gen blag la. M ap repete direktè jeneral polis kolonbyèn nan. Tande byen wi mesye, gade tan yo pou wè. 19 janvye misye fè Repiblik Dominikèn, Bogota. Hein? Mentnan, ann gade pou wè. 20 janvye misye fè Bogota, Ekwatè. Premye fevriye misye fè Ekwatè, Bogota, Repiblik Dominikèn. 22 me, misye fè Repiblik Dominikèn, Bogota. 23 me, tande wi, 23 me, misye fè Bogota, Ekwatè. 28 me, misye fè Ekwatè, Bogota. E 29 me, misye fè Bogota, Repiblik Dominikèn. Dadi se malè, blofè pa lidè, se pa yo se nou, Bèlans. Ou tande sa, hein? Petro wa, fè nèg ya veye bouch moun. Petro wa, fè nèg ya peye ti. Ou genlè tande ou pa konprann. Fè nèg yo tounen teworis. Petro wa, fè san karaktè yo mechan. Blofè, blofè, vòlè, vòlè, mafya. Nou kòmanse wè imaj sa ki sou ekran. Sa se Michel Martelly akonpanye de son ami Tcha Rudolph. Misye son gwo chabrak li ye. Gwo chabrak nan Petyonvil. Misye soti nan youn nan fanmi pli rich nan peyi a. Tcha Rudolph. L'ami personnel de Michel Martelly. Suivez mon regard. Actuellement, il est recherché par la justice haïtienne pour son implication présumée dans l'assassinat de Jovenel Moïse. L'ami personnel de Michel Martelly. Suivez mon regard. Jean-Bertrand Aristide disait, aux yeux des chats, vous suivrez les regards. Antouka. Gon zanmi t poze yon kesyon anba live lan, li di lè lap vwayaje konsa eske l mete prezidan okouran, men se nòmal, m pa kwè misye ka vwayaje san prezidan an pa ta okouran. Li gen dwa di tou li pral nan fòmasyon petèt, men m pa kwè. Paske nòmalman nèg sa yo se DG polis la. E sa k fè mwen m di w, kòman Léon Charles fè nan bay konferans de près, bay pwen de près? Nou pa fè peyi. Kòmsi pou Léon Charles pa gen eksplikasyon la a? Non mezanmi, ann serye. Pou Léon Charles, ki se direktè jeneral polis lan, se misye ki responsab USGPN? E pa sa? Se misye ki responsab wi. Alòs, kòman l fè pa gen kontwòl Dimitri Herard k ap deplase, etsetera, rankont sou rankont, pou al fè kisa? Èske se lapolis ki te voye l an misyon? Nou pa fè peyi mesye, eskandal n ap fè. Se eskandal n ap fè, nou pa fè peyi. Mentnan, ann kontinye. Ke m pral pale a senatè Latortue. Senatè Latortue, enfòmasyon sa yo, pèp la bezwen yo, ou menm tou ou bezwen yo kòm dirijan politik. Tande wi. Mesye Louis Valgas, misye kontinye pou l di, li vle klarifye oubyen l ta swete egalman gen eksplikasyon klè ki pote sou lyen ki egziste antre sosyete de sekirite prive, misye gen sosyete de sekirite prive de Dimitri Herard avèk yon fim yo rele CTU Security LLC. Sa di misye gen, direktè polis la di li bezwen Dimitri Herard eksplike kòman pou yon nèg konsa nan lari. Epi lajistis mèt Fòd ap fè makak, ap rele militan, ap rele dirijan politik, ap fè grimas. Se deblozay n ap fè pou granmesi alòske n gen yon pakèt eleman, nou gen pis nan men nou ki pou mennen n sou yon bon ankèt. Men, nan, gen misye ap pran gwo presyon. Paske m te voye pwojektè m anba maten an, misye genyen plizyè nèg bòy, nèg yo an kòbòy ki avèk komisè a. E misye santi ke misye ap trete yon gwo dosye nan la repiblik. Mesye Bedford Claude, ou anfas listwa. Dayè Rockfeller Vincent, misye pa kapab manyen dosye sa, se yon restavèk li ye, li pa ka mennen anyen. Donk se vrè malerezman menm tou, ou pa ka deside anyen, ou oblije anba zòd minis la. Dayè ou wè Gonzague 2, misye mawon li menm, li di w ke se sibaltèn li nou ye, se egzekitan l nou ye. Kidonk si Gonzague 2 pa ba w lòd pou mare Dimitri ou pa ka fè l. E misye di w e sibaltèn nou ye, se egzekitan nou ye. A nèg yo frekan mesye. Ok, men m ta swete pou listwa, pou w parèt gran nan zye sosyete a. Ebyen gon seri de nèg ki pa dwe ap dòmi nan kabann yo, yo pat sipoze ap dòmi nan kabann yo deja, gen twòp endis, gen twòp koneksyon. Bon gade, gade, bon gade yon nèg. Kounye a m wè yo ap are, yo ap chèche moun ki te fè foto avèk doktè Sanon. Epi n ap chèche Woudòlf, epi Mateli ap dòmi lakay li menm. Gade yon betizè mesye. Yon pakèt ransè nou ye. Gade byen, gade foto a pou wè wi. Zanmi pèsonèl, menm jan avèk Daniel Evenx. Menm jan ak Daniel Evenx. E nou pa serye. Donk, direktè jeneral polis kolonbyen an, misye di ke li bezwen eksplikasyon, li ta renmen konnen lyen ki egziste antre sosyete sekirite prive Dimitri Herard, e pa ti gason t la Dimitri Herard sa, avèk yon fim ki rele CTU Security LLC. Konpayi sa kisa l la pou l fè? Tande byen la sosyete. M ap repete le directeur général de la police colombienne Luis Valgas. Misye di ke konpayi CTU Security an, li la pou l rekrite, kidonk bouske, chèche ansyen sòlda kolonbyen. Se ta konpayi sa ki ta rekrite yo, ki ta al chèche ansyen sòlda sa yo, ki ta lye nan zafè asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Atansyon hein! E fò n raple Dimitri Herard se yon nèg ki te deja fè objè d'une enquête an Ayiti pou trafik dam. Nou sonje sa? E kòm se Dimitri Herard, zanmi Michel Martelly, kòkòday Michel Martelly, yo pa ka rive sou li. Donk mesye Valgas ki se direktè jeneral polis lan, hein, misye di ke li swete gen repons avèk kesyon sa yo l poze a. Epi li eksplike kòman prezidan Jovenel Moïse mouri nan kondisyon sa anndan lakay li, alòske kòmando a yo pa t detekte anyen. Pa gen yon ajan Sekirite prezidan ki menm blese. Tande wi. Sa di, se ba, se lè blan pale n tande. Men m pa t di n sa deja. Misye di l pa konprann. Paske kòman w ap sekirize yon VIP, epi yo antre ak fasilite pou yo al pran VIP an? Lè y ap, lè y ap touye Jovenel la, m pa t ba n enfòmasyon sa a? Lè Jovenel, Jovenel gentan rele l di ke l an danje. Dimitri Herard, misye pran machin prive l akonpaye de chofè li, epi l monte. Lè misye rive anlè a nan Petyonvil, misye tande bal yo ap tire, li pran pòz ke l pa konn anyen. Epi l ap, l ap rele ti mesye USGPN yo pou vin bay bakòp. Epi li menm menm li ret la nan machin li, l ap friz. Epi katouch ap vide kay prezidan an. San misye pa menm bay eksplikasyon kote ajan t te la deja yo. Alòske gen pou pi piti 21 ajan t te la ki t ap siveye prezidan an, kote nèg sa yo? N ap bouske yo nan nati la, n pa konn kote yo ye. Epi n di n ap mennen ankèt, mesye. Nou di n ap mennen ankèt, nou pa serye, nou pa serye. Donk, Luis Vargas, ki se direktè jeneral polis kolonbyèn nan, misye pa ka konprann pou yon prezidan asasinen anndan lakay li, pa gen yon ajan sekirite prezidan ki menm blese. Sa twò fasil. Antouka, mes chers amis, peyi a, nou gen pwoblèm, nou gen anpil pwoblèm nan la sosyete. Donk, an depi de tou, Dimitri Herard, misye pa lib aswè a. M pa ka di misye anba kòd, men misye sou kontwòl lapolis. Isi se Michel Martelly e le puissant Woodolph Jaar, très recherché, se yon nèg yo te arete deja, ou wè imaj sa a n ap gade anba la, yo te arete misye deja an Repiblik Dominikèn pou enplikasyon prezime l nan zafè trafik dwòg. Ok! Misye pral plede non koupab Ozetazini. M konnen. Gen anpil koze k ap di sou misye tou. Men se misye, kòman, kòman n ap chèche misye? Epi n pap chèche Michel Martelly? Men nou pa serye mesye. Nou pa serye. Nou pa serye. Men yo la mèt la. Men imaj yo la, nou pa fabrike anyen. Sa di, n ap chèche moun ki te fè foto ak pastè oubyen doktè Emmanuel Sanon, epi nou pap chèche, nou di n ap chèche Jaar Woodolph, epi n pa menm envite Michel Martelly pou l ta vin bay yon ti detay. Nèg yo twò pwisan nan peyi a. Paske sa k rive? Se yo menm ki mete tout minis. Se yo menm ki gen kontwòl tout sistèm jistis lan, moun pa ka rele yo. Epi sa k pase? Nou nan kouri pi rèd, lasosyete. Bon! Enben, sa k rive la a? M pral oblije pran senatè Latortue, paske lè a rive pou n al pale ak senatè Latortue. N a bay lòt ti detay yo aprè. Oubyen pandan n ap fè entèvyou a epi gen ti detay ke n a bay tou tanzantan. Dadi se malè, blofè pa lidè, se pa yo se nou, Bèlans, eh, Petro wa, fè nèg ya veye bouch moun, Petro wa, fè nèg ya peye tire moun, Petro wa, fè nèg yo tounen teworis, Petro wa, fè san karaktè yo mechan, blofè. Kafou a yo bo yo di yo fè vyadik. Lajan mache Fontamara boule nan kazino. Pentire mizè jalouzi gagote nan ona. Kraze YILCC pa pran nou pa mare. Blofè, blofè, vòlè, vòlè, mafya, mafya. Peyizan blofè pa lidè. Blofè, blofè, vòlè, vòlè, mafya, mafya. Lajenès blofè pa lidè. Batay la bon goumen nou pa mande padon. Moun ki fabrike koripsyon se yo ki mèt beton. Alo, alo, senatè Zokiki, pase m pastè JP pou l ban m nouvèl minis bèl vi. Tim kite eskolè ya, se menm ti mafya yo. Lajan petwo a te finanse kanpay yo. Yon ti prèch kont petwo k te si tèlman bèl. Nan stad Sylvio 14, se la tout moun te reyini. Kèlke jou aprè, pè Simoli te desede. Lajan petwo a fè nèg yo kriminèl. Lajan petwo a rann nèg yo kannibal. Yo pete bal, yo bay kout poud, yo bay bwas. Blofè, blofè, vòlè, mafya. Bonsoir tout le monde. Merci d'être à l'écoute de votre émission. Ti Koze ak TT slash Chimen Vérité sur votre radio Zenith FM, Trip Foumi Info, Parlons pour changer avec TT. Émission. Yo di m depi w wè l fè lè sa. Se tout Plaisance du Nord ki branche, pa vre nèg bab la? Chedlor di m wè depi w wè lè sa, Plaisance du Nord tout moun nèt yo konekte radyo a. Pa vre Ketia Telor? Un grand merci à vous. Kaye pèpè son jwèt pike kole. Gad figi mafya k ap fè eta jenero. Ala moun yo enfòme papa. Majistra sa te gen depite l vre, te gen frè l ki te depite hein, Raoul Kessa. Misye soti Plato Santral epi l al majistra nan Jakmèl. Ah on peyi sa mesye. Ah nèg yo gen chans papa. M sonje, kiyès ki te fè bagay sa? Rudy? Rudy Heriveaux? Rudy Heriveaux wi. Misye te soti nan nò epi l vin senatè nan lwès. Ah on peyi, on peyi sa mesye. Antouka, antouka kite nou bay love sa avèk 3 zanmi sa avan n pale a senatè Youri. Genyen Sarah Lubin, gen Tchegre Lubin egalman wi, moun sa yo k ap fete jodi an, nou swete yo jodi an se fèt, alò se Woodly Cadet k ap fete jodi an, nou swete yo bòn fèt, heureux anniversaire à Sarah Lubin également Tchegre, m pa ka di non sa Wolfdon. Sénateur Latortue bonsoir et bienvenue, se yon plezi pou avè nan kad emisyon Ti Koze ak TT pou yon. Bon, petèt, m pa ka di katriyèm fwa la, plizyè fwa n pale, men jodi a la se yon lòt bagay nan pi gwo nivo n ap pase la, e Facebook la ou konekte nou rèd, nou aktyèlman a 5000 moun sou Facebook, e nou genyen yon kantite sou YouTube, sou Trip Foumi egalman Parlons pour changer avec TT, e ou sou gwo radyo a, gen moun k ap tande n sou AudioNow, a pati de 206 402 00 91, egalman sou Zeno Radio. Sa vle di le monde konekte Senatè Latortue. Bonswa e kòman nou ye? Se yon plezi pou avè nou. Bonsoir TT, nou salye w e nou felisite w pou emisyon sa a. Nou salye tout oditè, oditris k ap tande n atravè rezo sosyo, Facebook e tout lòt web yo. Nou salye tout moun k ap tande n atravè Radyo Zenith ki kouvri tout peyi a, tout oditè, oditris, espesyalman nan Lartibonit, dan le Gran Nò, le Gran Sid. E nou salye tout moun k ap tande nou, tout Ayisyen ki lòt bò dlo k ap tande emisyon sa a, fidèl oditè, oditris. Se yon plezi pou mwen la avè w, sitou ke se yon emisyon, ebyen, ke jisteman trè ekilibre, ke pèp, popilasyon aprann anpil. Donk, se avèk anpil respè ke mwen di w mèsi pou envitasyon e ke nou menm nou pral pale de pwen sa yo ke w pral soulve. Mèsi senatè. Bon, m panse ke byen avan nou trete lòt dosye, se kisa sa di w senatè Latortue lòske w reveye epi ou resevwa enfòmasyon ou menm kòm ansyen senatè de la Repiblik, oubyen jan senatè, senatris renmen di l, senatè anpeche, e kòm dirijan de pati, kòm ansyen konseye de prezidan de la Repiblik, comme étant ancien président de l'Assemblée nationale, kisa sa di w lòske w leve nan maten epi w resevwa enfòmasyon ki di w ke nèg ak zam rantre lakay prezidan peyi an, de facto, de toute façon se te le président, se li te gen dwa deside, epi yo di w nèg ak zam rantre lakay li pou yo asasinen l. Kòman w te resevwa enfòmasyon sa a, senatè? Fò m di w, m resevwa enfòmasyon sa a, mwen te trè choke. Choke paske la démocratie ne vit pas de violence. Sa vle di kèlkeswa, ebyen, opinyon ke yon moun ka genyen, ou pa dwe ap rezoud pwoblèm nan politik par la violence. E gen fraz sa a ke tout etidyan konnen, se lè w gen pati politik, c'est l'arme de la dialectique, se pa la dialectique des armes. Mwen te trè choke e vè 7 è, nou te fè yon konferans kòl avèk tout dirijan DIRPOD yo pou nou te kondane, se te premye nòt ki te soti, pou nou te kondane asasina sa a epi pou nou te mande jistis. Mwen kwè ke deba yo, yo dwe fèt pou ke tandans ki opoze yo, n a rive jwenn yon minimòm konsansis. Men deba yo pa dwe fèt konsa. E lè m te tande sa, mwen te choke politikman kòm lidè. Mwen te di ke ceci est inacceptable et que nou pral fè tou sa k posib pour que justice soit rendue, pou ke nenpòt kiyès ki okipe yon pòs nan peyi sa, minis, premye minis, prezidan, e nenpòt ki lòt pòs, pou ke l pa santi ke jodi a, ebyen, yo ka fini avè l par la violence. Mwen te choke tou par le fait que, pa bliye, TT, mwen se yon ansyen responsab USGPN, Unité de Sécurité Générale du Palais National. E ke mwen konnen ke inite sa a ki te kreye an 1994, se te pou pwoteje le prezidan. Menm jan sou Mitterrand, an 1983, yo te kreye an Frans le groupe de sécurité présidentielle pou pwoteje François Mitterrand. Paske avan, se te lame ki te konn asire sekirite a. Ebyen, le 6 out 1995, yo te kreye yon, te gen yon dekrè ki te pran pou ke yo te asire, jisteman, la légalité de l'USGPN. L'USGPN, c'est l'unité de sécurité générale du Palais National. Le CAT Team, c'est le CAT Ambush Team, c'est-à-dire une équipe anti-embuscade, qui est la deuxième unité de sécurité du président. Et l'USP, qui est l'unité de sécurité présidentielle. Twa inite sa yo, yo te mete yo, se te pou asire sekirite prezidan. Prezidan Aristide, prezidan Préval, prezidan Martelly e prezidan Jovenel. Se te dè inite ki te gen dè moun ladan yo, kèlkeswa prezidan an, se pou yo te pwoteje l. E se premye fwa depi kreyasyon inite sa yo ke ou rive gen yon zak konsa. Mwen te trè choke paske mwen konnen sa unité de sécurité générale du Palais National, kòman li dwe òganize pou pwoteje prezidan. Mwen konnen ke jodi a, twa inite sa yo, li ta trè difisil pou ke yon moun ta rive sou prezidan. Pou moun k ap tande nou, pa egzanp, an Frans, genyen le groupe de sécurité présidentielle ki gen ladan l, jisteman, de inite, USP, ki pwoteje, ki se moun a kostim yo, e l gen ladan l le CAT Team, ki se linite anti-anbiskad lè prezidan ap deplase, si gen yon bagay, se yo ki entèvni. Epi, nan perimèt la, gen yon inite militè ki asire pwoteksyon Elize. Se menm modèl sa a ke nou repwodui isi. Nou genyen l'unité de sécurité générale du palais ki pwoteje tout perimèt palè a. Gen le CAT Team ki se yon inite anndan palè a ki pwoteje prezidan an nan dezyèm perimèt li lè l nan palè a e lè l lakay li e ki fè sa w ta rele ekip anti-anbiskad lè prezidan ap deplase. E gen l'USP ki nan premye perimèt, se nèg a kostim ki dèyè do prezidan an. Donk lè yon bagay konsa moute depi 1994, mwen menm mwen konnen nou te la. Epi lè m gade mwen wè sa k pase a, mwen te trè choke. Mwen te trè choke paske mwen kwè ke lè yon moun gen 3 perimèt pou travèse avan w rive sou li, fò l ta trè difisil pou ke w asasinen l. Fò l ta trè difisil pou ke w rive sou li. E pa bliye, ke se swa lakay prezidan, ke se swa nan palè prezidansyèl la, gen yon lòt perimèt. Sa yo nou ta rele le quatrième périmètre. Lè w nan palè a, gen CIMO ki toujou ape fè patwouy autour du palais. Sètadi ke avan w rive antre nan palè a, gen patwouy sa a ki la. Lè w kay prezidan an, genyen inite lapolis ki ke w jwenn avan ke w antre, avan USGPN. Donk sa vle di ke ou gen 4 perimèt anvan w rive sou prezidan an. Dizon lakay li, ou gen CIMO a ki deyò, ou gen l'USGPN ki twazyèm perimèt, ou gen le 4 tim ki dezyèm, ou gen l'USP ki premye. Donk, mwen te trè choke, m ap mande kòman yo fè travèse 4 perimèt sa yo. E te mwen choke politikman, paske fò ke sa pa rive nan peyi a, kèlkeswa opinyon w, se o nivo de l'arme de la dialectique, de débat, men o nivo de sekirite prezidansyèl la tou, fò ke li òganize pou ke moun sa ki la a, yo pa janm rive sou li, paske c'est le premier personnage de la République. De la République. Ann gade sa. Wi, senatè. Ou Men m t ap di yon bagay. Pèmèt mwen di yon bagay. Ou sonje lè mwen menm mwen te di, il faut que justement gen des experts ki ede lapolis nasyonal. Paske lapolis nasyonal gon jan ke l ap devye e ke nou te di, atansyon mesye, sa m ap di a la, se pa pou pwoteje ni yon moun, men se pou asire ke lapolis nasyonal ka fè travay li. Paske nan dènye emisyon nou te fè TT, mwen te di ke lapolis nasyonal gen lapolis administratif, lapolis jidisyè. Lè w nèg nan polis jidisyè, ou gon travay ke w ap fè. Ou pa ka nan polis jidisyè e administratif. Lapolis jidisyè se lapolis dè zankèt. Se polis ke lè polis administratif, ki se laprevansyon, pa fè travay li, lè w rive nan operasyon, se lapolis de loperasyon. Se lè ke, jisteman, prevansyon an pa fèt e ke yo bezwen yon polis operasyonèl, se la DCPJ. Lapolis administratif, se lapolis pou laprevansyon. E mwen te di gen des unités spéciales ki atache a la police administrative. Fò chak moun fè travay yo. Sa m te remake. E mwen te fè 10 rekòmandasyon. Mwen te di, fò chak inite fè travay yo. Li anòmal nan lapolis la, pa egzanp, ke CIMO, gen de lè w wè CIMO ap fè travay, li pa fè travay de mentyen de lòd. Sa CIMO vle di, CIMO, c'est le corps d'intervention et de maintien de l'ordre. CIMO dwe rete lè ke gen manifestasyon, CIMO dwe rete lè ke gen des émeutes, ou genyen kò sa a ki entèveni, li gon jan ke l entèveni, li gon fòmasyon ke l genyen. Ou pa ka pran CIMO pou mete nan plas SWAT. Paske lè w pran CIMO met nan SWAT, sè ke ou pran yon nèg ou mete nan mentyen de lòd, epi ou pran yon nèg ou mete nan operasyon. Mentyen de lòd la, se le pli souvan, se des opérations, mwen te ka di, de prévention. Alò ke SWAT team lan, se des opérations d'assaut. Donk, ou pa ka pran yon nèg ki ka fè les deux, paske nèg ki nan inite a, fò l gen reflèks de sa l ap fè chak jou a. Se menm jan, mwen te rekòmande pou ke USGPN pa al nan lari. USGPN pa ka fè patwouy, USGPN pa ka arete moun, se pa misyon l. USGPN dwe rete pou ke chak jou l ap antrene pou ke li pwoteje perimèt palè a, li pwoteje perimèt kote prezidan an ye, swa lakay li, swa nan lari. E se chak jou dwe gen yon pwogram dantrènman pou ke l ap repete menm bagay sa yo. Lè w pran yon inite konsa, ou mete fè plizyè bagay, alafen l pa pèfòman nan anyen. E jodi a, se sa k rive nan kesyon lapolis la. Nenpòt ki nèg ki nan inite, li ka soti nan CIMO, l al nan komisarya, li sot nan komisarya, l al USGPN, li pa gen fòmasyon pou anyen, li vin yon touchatou e alafen l pa pwofesyonèl nan anyen. E jodi a, mwen kwè ke lapolis nasyonal, yonn nan premye feblès li genyen, ou jwenn inite yo tout kote e pa gen fòmasyon. E se sa fè ke mwen menm, lè ou vin poze pwoblèm lan, mwen di m trè choke, men an menm tan, mwen soulinye pwoblèm sa yo, paske m pa t ka rive mwen menm ofri yon èd konkrèt, mwen te di ban m fè dè rekòmandasyon. E jodi a, nou pwofite ap pale de pwoblèm sa a Paske, ekoute, il est temps, apre lanmò sa, plizyè moun ke n genyen, ke se swa nan manifestasyon, tande polisye yo, se move antrènman ankò. Ke se swa prezidan an ki mouri, se ankò yon lòt pwoblèm, paske prezidan an, li pa dwe mouri nan kondisyon sa yo. Donk, fò nou remonte tete depi o depa pou nou di, men pwoblèm yo. Anvan ke ou rive nan kesyon dankèt, fò w gade ki feblès ki genyen ki ka fè ke dè zinite anndan polis la pa ka fè wòl yo. E se nan sans sa a, mwen te bezwen o depa pou n di ke mwen choke politikman paske yon prezidan dwe rete vivan. Menm lè manda l fini, li te la defakto, men fò l rete vivan. Se pa pa lamò ke li dwe kite Palè Nasyonal, non. Se pa un accord kote ke li te dwe di ke manda m fini, m ale. E se sa nou te mande. E dezyèmman, choke dèske pa ta gen tout moun sa yo. Se 322 moun, wi, ki genyen nan unité de sécurité générale du Palais. Se ke nenpòt 50 moun wi ki nan 4 tim. Se ke nenpòt 50 moun wi ki gen nan USP. Sa fè anviwon te 422 moun wi. Senatè, ou gen la bouje paske tanzantan gen ti koupi, m swete ke w kenbe menm pozisyon an pou w kapab pase klè, paske se lemond antye ki konekte w la, fòk ou eseye gade, pa chanje pozisyon pou w kapab pase klè. Ann gade, ann. Èske w tande m? Wi, m tande w, m tande w, m tande w. Senatè, ann gade, ann gade, ann gade sa. Paske sa w ap eksplike la, li ekstrèmman enpòtan. Men m byen kontan ke w eksplike sa, paske mwen menm ki pa polisye, se egzakteman eksplikasyon sa m te pale de USP, fonksyon yo, 4 tim, egalman ajan USGPN. Kisa sa di w lòske ou tande dè enfòmasyon ki fè kwè ke yo pale dè mèsenè ki ta rantre nan peyi an, ki vin poze aksyon sa a? Èske ou menm, kòm gad, èske ou santi ke enfòmasyon k ap veyikile yo ta gen kòmsi yon ti kal verite ladan l, oubyen èske w abitye kòmsi gade fonksyònman vrèman dè mèsenè, èske w panse yon krim konsa se dè etranje ki ta sòti pa egzanp an Kolonbi epi ki vin rantre avèk fasilite pou asasine prezidan an? Kisa sa di w lòske w ap tande enfòmasyon sa yo? Ebyen, nan premye sa pou n ta gade, mwen m sot esplike w ke yon moun pa ka franchi 4 perimèt sa yo. Ou pa ka franchi yo. Sa vle di ke yo pa gen menm kòmandman. Yo pa gen menm, konprann byen, CIMO a gen yon nèg ki kòmandan l. USGPN nan gen yon kòmandan. 4 tim lan gen yon kòmandan. USP a gen yon kòmandan. Sa vle di ke m gen 4 nèg ki pa gen menm kòmandan, ke se 4 nèg ki pa resevwa. USGPN pa resevwa lòd de CIMO. USGPN pa resevwa lòd de 4 tim. 4 tim gen kòmandan pa l. Sèl prezidan an ka bay tou le 4 moun sa yo lòd. Chèf polis la, tande byen wi, chèf polis la pa ka bay USGPN lòd. Ah bon? Li pa ka bay 4 tim lòd, non. Nan gwoup de sekirite prezidansyèl la ki gen 3 inite, se de polisye yo ye. Men daprè dekrè out 95 lan, yo depann de la prezidans. Donk, sa vle di ke jodi a, lè m ap eseye konprann, sè ke on nèg ki nan USGPN, on nèg ki nan 4 tim, on nèg ki nan USP, se prezidan ki ka ba yo lòd atravè kòmandan yo. Donk, jodi a, lè w ap pale m de mèsenè, m pa konprann. Paske mwen, lè on nèg nan USGPN, ou konnen chèf polis la pa ka pase l lòd pou, menm si chèf polis la ap vin nan palè a, fò ke non n sou lis la pou ke chèf polis la rantre. Wi, sa w di a tèlman kòrèk, m sonje Mikerlange Gédéon, misye te fache l pa t asiste yon rankont avèk Jovenel Moïse, paske lè l rive nan palè, nèg yo ap fè misye fè lago, misye fache l tou ale, tou kase tèt tounen. Ban m esplike w, o kotidyen, kòmandan yo pa bay nèg ki nan pòs la lòd non. Se yon lis ki dwe soti nan sekretarya jeneral palè a, ki vize par le secrétaire général dépendant du président, ki dwe di men moun k ap antre nan palè a, men moun ki pa ka antre. E moun sa yo k ap antre a, se imedyatman ke yo voye l nan pòs la, ebyen ajan an gen pou l konfòme li, menm si pa gen yon lòt moun ki ta vle antre, kòmandan an dwe verifye avèk sekretarya jeneral la pou wè pou ke l ka fè l antre. E de menm lakay prezidan, lakay prezidan se ankò pli grav. Lakay prezidan, se le prezidan ki di dirèkteman kiyès ki ka antre, li voye non an e li apwouve non an pou l antre. Donk, la kesyon de mèsenè chez le président, sa di ke mwen menm ki ajan USGPN, m pa gen rapò ni a mèsenè, m pa gen rapò a blan. Menm si se prezidan Joe Biden ki vin devan m, mwen menm, je dépends du président Jovenel. Li pa dwe pa rantre nan palè a, paske wòl pa m, mwen se yon polisye espesyal k ap okipe de sekirite yon VIP, ki se le premier de la nation. Donk, mwen menm, mwen pa gen pou m resevwa lòd de okenn lòt moun. E Simon li menm ki fè katriyèm perimèt la, li pa gen pou l resevwa lòd de USP, USGPN. Se kòmandan l ki pou di l, e kòmandan sa a li menm, lè l rive, li ap mande menm lis la pou ke si l nan opozisyon, pa egzanp, lakay prezidan nan opozisyon de se li ki okipe ri a, ebyen se menm lis la pou l kite moun sa a pase anvan l rive sou USGPN. Donk sa vle di ke la kesyon de la sécurité présidentielle, menm jan yo te òganize l an 1983 an Frans, yo te refè l, paske avan se te militè ki t ap fè l. An Ayiti, se te militè ki te fè l, se te la garde présidentielle. Pa t genyen tout kesyon de sibdivizyon sa yo. Ebyen, apati de 1994, yo vini avèk le groupe de sécurité présidentielle ki est l'USP, le CACTIM et l'USGPN. E pa bliye, an 1994, pa t gen l'USGPN, se te le NPRG, National Palace and Residence Guard. Se te li ki te, yo te fòme an 1994, lè prezidan Aristide tounen, e lè Kanadyen yo vini, vin ranplase Ameriken yo, ki te rantre an 94, ki yo menm pase, ebyen, mwen te ka di kòmandman a Kanadyen yo an 1995, se Kanadyen yo ki transfòme l, ebyen, inite a, mwen te ka di sig la an lang fransèz, olye l rele NPRG ki se National Palace and Residence Guard, li vin rele Unité de Sécurité Générale du Palais National, USGPN. Donk sa vle di ke inite sa a ki okipe twazyèm perimèt la, yo legalize l an 1994 e yo di se de polisye men ki administrativman pran lòd nan men prezidan. Donk sa vle di ke la sécurité étant organisée, li ekstrèmman difisil pou mwen pou yon moun antre, w ap di m se mèsenè. C'est quoi un mercenaire? Un mercenaire, c'est quelqu'un qui est payé pour faire une activité, mais une activité militaire. Kòrèk. E se pa, e pa ti monnen, e pa ti monnen wòwòt, non? Se sa. Donk, jodi a. Otan de fwa gen plis risk, lajan an pi wo. Se sa. Men yon mèsenè ki an jeneral ap okipe de misyon, an jeneral, mwen te ka di nenpòt ki misyon, yo petèt sa yo rele yo mèsenè, se kòb yo ki gide yo. Men mèsenè sa a, an jeneral, lè l rive yon kote, se pa par le dialogue ke l pale. Non, se pa par le dialogue. Li rive, tou sa pou l elimine sou wout li, l elimine. Tou sa pou l elimine, l elimine. Men la a nou wè kote ke li travèse perimèt Cimo, USGPN, CACTIM, daprè sa y a di wi, paske mwen menm, mwen pa, mwen te tande nan radyo. E tout sa n ap di a la se yon analiz ke n ap fè. Li ta travèse paske nou pa tande gen yon moun ki blese. Se la, se la le pwoblèm. E se egzakteman sa m t ap di talè a konsènan direktè jeneral polis kolonbyèn nan k ap poze menm kesyon an. Ann gade senatè Latortue, paske ou konnen lè a nou pa, n ap fò n jere l. Sou baz sa w eksplike la a, mwen menm, depi premyè emisyon m te fè isi an, m te di m pa ka konprann pou yon prezidan asasine nan nivo sa a anndan lakay li, Tout sa w ap di la yo senatè se lojik, epi on nèg tankou Dimitri Herard ki se responsab USGPN, misye nan lari. Kòman w konprann sa? Nòmalman, lankèt e TT, e sa fè emisyon lan toujou enpòtan, mwen panse ke gen anpil moun k ap tande w e yo toujou respekte oditè oditris ou yo, dan le sans ke w al gade kote teknik la. La n ap pale de kote teknik la, m p ap pale kòm senatè Youri Latortue ki te yon manm, ki yon manm de lopozisyon, ki fè pati de, non, la m ap pale de. Nan politik. Kou n chavire nan politik la, m pral poze w kesyon, paske la gen antant ki fèt, Joe Lambert chwazi Ariel Henry kòm premye minis, nou pral pale sou sa, men la nan kote teknik, paske n ap pale de des responsables des unités spécialisées au sein de la PNH, CATIM, ki se kòmandan Amazon, e USP se kòmandan Léandre, epi USGPN se kòmandan Dimitri Hérard. Donk, si w fin eksplike sa w vle di la, senatè, nèg sa yo pa ka nan lari ap dòmi, yo pa ka alèz ap dòmi lakay yo? Non, yo pa ka pa, paske men kòman ankèt fèt, e Theriel. Lè w ap fè yon ankèt, sitou lè gen yon asasina, ou tout moun konnen y a la protection de la scène du crime, kote ke ou pwoteje tout kote krim lan fèt, e se les premiers appelés ce sont moun ki te sou teren oubyen les responsables. Sètadi le premier cercle de l'enquête, li dwe kontinye moun ki te de sèvis yo, avèk responsab yo, pou ke yo menm, apati de sa yo di, oubyen apati de endis yo, ke ou remonte a pou jwenn otè materyèl ou otè entèlektyèl. Sa vle di ke, menm jan y a la protection de la scène du crime, fò ke nan ankèt la, nan premye sèk periferik la, fò ke tout moun ki te de sèvis yo, fò ke tout moun sa yo, ebyen, mwen te ka di, yo sou mezi konsèvatwa. E pa pou di w ke ou pwal di tout koupab non, men fò ke ou kenbe tout, ni moun ki te de sèvis. Kòrèk. Ankèt de pwoksimite, paske mwen m pa konprann senatè, m t ap poze kesyon sa, kòman pou komisè di gouvèneman, pou lajistis ayisyèn ap mennen yon ankèt sou yon asasina, kiyès le premye sitwayen de la nasyon, ke w renmen l, ke w pa renmen l, alòske pwoksimite, antouraj prezidan pa enterese lajistis, se moun ki opoze ak prezidan ki enterese l, moun ki pa nan peyi a oubyen moun ki byen lwen, etsetera. M panse sa, se twòp matrakaj pou Jovenel pa jwenn jistis. Se sa m konprann mwen menm. Mwen m di w, la li ekstrèmman enpòtan paske la n ap pale de pou prezidan de la Repiblik, ke nou menm nou te rekonèt ke manda l fini, li te defakto, men se le prezidan ki etè la. E li enpòtan pou w jwenn moun ki fè sa yo, paske si w pa fè l, se yon pòt ke w ouvè pou tout bagay apre. Mentnan, lè w ap fè ankèt la, pou n retounen TT, gen plizyè sèk. Le premye sèk, se son lè jan ki etè sur la scène du crime. E sèn krim sa a fò n elaji l a tout perimèt ki te la yo. Sètadi fò w pati de katriyèm perimèt la ki te CIMO yo, de twazyèm perimèt USGPN, de dezyèm perimèt ki CATIM e de premye perimèt ki USP. Fò w rive jiske la, paske pou yon moun rive nan kay la, fò l kòmanse nan CIMO a. E tout moun sa yo, fò yo ka esplike egzakteman sa k pase. E nan premye sèk la, an matyè e dankèt, sitou lè gen asasina, e se yon moun, jisteman, se dè inite, ebyen, polisye, jandam ou militè ki t ap fè l, fò ke responsab yo, yo la. Paske fè vin rive nan sèvis la, nan sèvis USGPN, USP e CATIM, c'est comme le service militaire. C'est un service 24 sur 24. Se yon sèvis kote ke l'officier du jour, celui qui est de service, li la pou 24 è, se li ki ranplase kòmandan an. Sa vle di ke kote l ye a, fò l gen yon kominikasyon pèmanant avèk kòmandan an, paske se atravè le kòmandan ke l ka antre an kontak avèk le prezidan, oubyen si prezidan an vle, li ka antre an kontak dirèkteman avè l. Donk, le premier cercle concerne les gens de service. Le deuxième cercle concerne également non seulement les, nou pa nan responsab, se les gens de service et les responsables, et les gens de maison, donk tout moun ki nan kay la. Men le deuxième cercle, l ale a tout moun ki nan inite sa yo. Paske, abityèlman, lè ke on moun ou de sèvis, se ou ki la ki asire le sèvis pandan 24 è de tan. Men tout lòt moun ki nan inite yo, yo ka toujou rantre nan perimèt sa yo, paske yo la, yo pa de sèvis, men yo ka vini kote on komisyon, wè on moun, e moun sa yo le pli souvan, yo pa bezwen otorizasyon fòmèl ke yo nan lis la. Si yon moun ki nan USGPN li di l ap antre, l pral kot tèl moun, ebyen, li pi difisil pou yo fè l pase screen nan, toutotan ke l p ap rive nan premye perimèt la. Donk, fò w gade kiyès ki te nan inite sa yo ki pa t de sèvis, men ki yo menm petèt te ka prezan. Se sa ce qu'on appelle le deuxième cercle périphérique. Et le troisième cercle, se sa ki tout responsab, tout lòt moun ki te ka vini, e fò al gade lis la tou, èske gen moun ki te nan lis la ki te retounen, oubyen yo menm tou ki te sou les lieux pandan kesyon an. Mwen panse ke se apati de sèk periferik, apati de lentèwogatwa, ke w pral remonte sèn de krim lan, ke w pral remonte, mwen te ka di w, istorik de sa k pase a, pou ke mentnan, à partir des auteurs matériels pou ke w al chèche les auteurs intellectuels. Se poutèt sa, Tite, lè yo te rele m pou yo di m albòm, m di, a, ekoute, sa se yon dilatwa. Kisa ke mwen menm ki pa genyen okenn rapò a sa, pou ke w ap remonte sèn yon krim, ou kòmanse par des gens de l'opposition. Paske menm si se te yon moun ki te ladann deyò, fò w remonte sou teren an, e apati de endis yo ki genyen, ou ka remonte avè yo, men w pa ka kòmanse avè yo. La, il y a ce qu'on appelle, en matière d'enquête, la déviation de l'enquête. Men, nou panse ke nan moman sa a, pou paske, jisteman, nou bezwen ke Jovenel jwenn jistis, menm si nou te nan opozisyon avè l, nou menm nou te ale nan pakè a, nou te reponn a kesyon yo, pou ke, afin que nul n'en ignore, e ke yo retounen a vrè moun ki te ka sou sèn nan, ki te poze aksyon. E se nan sans sa a ke nou gade de bagay. Premyèman, n ap gade an Ayiti, la question de la scène du crime, ke se swa sou Dorval e ke se swa sou prezidan an, ou wè se pa yon bagay ki pwoteje. Paske lè krim lan fin komèt le pli souvan, ebyen ou wè ke tout moun vire do yo, ou tande tout polisye te kouri, yo te kite zòn nan, yo pa t rete. E lè sa a, moun nan, nou te wè sou Dorval, li retounen sou sèn krim lan pou l pran sa l pa t pran e l ale. E pandan yon tan, mwen panse ke sèn krim lan l pa t pwoteje. Se yonn nan premye bagay ki nan ankèt la. Men pou le moman, mwen panse ke gen anpil bagay ki disponib, ke se swa moun ki te de sèvis, ke se swa moun ki te kòmandan, ke se swa. Alo? Se sa, apati de sa. Alo? Yes, yes, te gen yon ti coupure. Ann vanse. Wi, se apati de sa pou ke yo remonte kesyon an. E jodi a, nou menm, nou panse ke se yon konba ke nou dwe fè pou yo jwenn moun sa yo. Paske ou konn sa ki rive? Gen yon bagay ke yo di, pa egzanp, e si w konn prensip militè yo, w ap wè deja ke sa yo di yo pa vre. Yo di mèsenè yo, yo vini, y al kay prezidan, e lè y ap retounen, yo remonte pa Pèleren, yo redesann pa Pèleren. Bon prensip ke nou aprann nan akademi militè ou lòt kote, La route de l'aller n'est jamais la route du retour. M fenk ap pale a yon polisye la, mwen menm, m pale avèk nèg yo epi m li tou. Kòman pou mèsenè rantre yon kote, sa vle di yo konn kote yo prale, yo pa janm konn kòman yo ap sòti. Ann vanse senatè. Bagay la gen anpil dout ladan l. Paske mèsenè kolonbyen an, se kiyès li ye? Se yon nèg ki te nan lame kolonbyen, tout moun k ap tande, ki fini. Paske nèg sa yo, yo antre bonè 18, 20 an, yo fè tout vi yo, swa y ap batay avèk FARC la, ki se Fòs Ame Revolisyonè Kolonbyèn, oubyen lòt geriya a, ki se yon geriya dekstrèm dwat, ki yo menm, yo toujou ap batay apre 20 an de konba, yo kite lame, e lè sa a yo a la retrèt, paske se apre 20 an an Kolonbi pou moun nan ka pran retrèt, e lè sa a yo disponib pou nenpòt ki peyi, men pa bliye a 40 an se dèzòm ageri. Donk, nèg sa a, li konn lame pi byen ke nèg nan anpil lòt peyi. M kwè menm isi Ozetazini, aprè 20 an de sèvis, yo pran retrèt yo tou. Se sa. Donk, nèg sa a p ap janm itilize menm wout la si l pral fè yon krim. Dayè, mwen panse ke nèg k ap fè operasyon sa yo, yo pa janm plis ke 7 ou 8 moun. Yo rive yon kote, yo fè li e yo retire kò yo. Non, gon coupure la. Gon bri la. Senatè ou la? Mwen la wi. Yes, m pa konn sa k pase ou an telefòn yo ap bay ti pwoblèm, gon ti coupure. Men m ta pral mande w sa senatè. Se vrè ke sa w eksplike yo se lojik, paske nou rete sèlman 15 minit pou nou pase. Se lojik men Se vre fò n gade kòmsi kòmandan yo k ap jere twoup yo. Men ki enplika oubyen ki sa m ta ap di la e m pa vle pale de enplikasyon men ki responsabilite le DG de la pnh dans tout ça? Bon, gen yon pwovèb ki di, nan matyè militè, Le chef est responsable de tout ce que fait ou manque de faire ses hommes. Bon Sa vle di ke depi 1995, se pa lapolis ki asire sekirite, se pa militè, se pa la garde présidentielle kankou avan nou te gen lè kazèn Desalin e le palè nasyonal. Men kazèn Desalin te fè le périmètre e le palè nasyonal te fè sa USP ap jwe jodi a. Depi 1994 nou pa gen militè nan sèvis sekirite prezidansyèl. Nou gen de polisye e tou lè polisye depann du DG de la police. E nan sans sa, mwen menm mwen te avèti nan 10 rekòmandasyon ke m te fè yo, mwen wè gon bagay ki t ap dewoule. Tout inite yo, yo nan lari, y ap fè nenpòt kisa epi yo pa antrene. M ap raple ke an 1996, lè inite USGPN te fòme, mwen te kòmandan. Lè sa a, te gen yon pwogram. Lè nèg la rive a 8 è, li vin pran sèvis, de 8 è a 10 è, l al fè spò. De 10 è a midi, n al nan klas. De midi a 2 zè, se tan pou nèg la pran repa, pou l pran lunch. E de 2 zè a 4 è, li rekòmanse nan spò. E lè ke li fè sa pandan on mwa, lòt mwa a, li fè sa yo rele antrènman, li fè sa yo rele le SOP, le Standing Operation Procedure. Sa vle di ke li fè on mwa l ap antrene, li fè on mwa l ap fè manèv pou l ka defann sa l ap fè a, e lè gon bagay se pa reflèks, li tou al nan pòs li. Men lè w pran yon inite ke ki dwe antrene, paske se yon inite espesyal, e poutèt sa yo rele l inite espesyal, yo pa rele l inite jeneral. Lè se inite espesyal, se sa sèlman l ap fè chak jou. Menm si l ka wè ke sa vin nyè, sa vin ridikil, men se sa pou fè chak jou. Men anpil inite nan lapolis la, yo pa fè operasyon inite espesyal yo. Yo fè tout bagay. Ou gen dwa jwenn SWAT team, ou gen dwa jwenn SWAT team. Telefòn nan vrèman ap bay pwoblèm. Senatè ou la? Telefòn nan. Alo? Wi, yes, yes. Tanzantan gen yon ti koupi, gen yon ti bri k ap fèt. La, wi, ou kòrèk, ou kòrèk, senatè. Ann kontinye. Wi. Mwen di ke ou gen dwa jwenn yon nèg nan inite espesyal SWAT team epi ou wè l ap fè sikilasyon. Ou gen dwa jwenn yon nèg nan inite SWAT team l ap fè mentyen de lòd. Ou gen dwa jwenn yon nèg SWAT team. Alo? Yes, yes, ou kòrèk wi senatè, ou mèt vanse. Wi, sa vle di ke ou te gen yon feblès jeneral anndan lapolis la ke inite espesyal la ke yo konsakre kòm inite espesyal ki dwe fè yon travay espesyal chak jou pou ke li pran yon fòmasyon espesyal, yon operasyon dantrènman e doperasyon, li pa fè l ankò e ou konn remake nèg la li tout kote. Se trè movè paske nèg la p ap gen reflèks de pwoteksyon e l ka kanpe sou pòs la. Pa egzanp, yon nèg ki antrene sou pòs kay yon prezidan a yon nèg ki antrene sou pòs nan yon ministè e pa menm bagay. Sou pòs nan yon ministè, nèg la gen plizyè moun ki ka pase l lòd. Li ka gen direktè administratif, li ka genyen minis la, li ka gen yon sekretè deta. Alò ke nan pòs nan prezidan ou kay prezidan, se yon sèl moun ki pou pase lòd avèk lis la pou l respekte. Men lè nèg sa a, ou ka detache l avèk yon VIP, apre ou remete l kot prezidan, li gen plizyè reflèks. Li pa gen reflèks de sekirite prezidansyèl ankò. Li gen reflèks dèske plizyè moun ka pase l lòd. E sa fè m tande ke de nèg de Diye vini, di nèg Diye vini, ap di se Diye. Mwen menm, mwen nan USGPN, epi yon nèg Diye vini, m ap arete nèg Diye a. Nèg Diye pa gen dwa vin anndan palè. Nèg Diye pa gen dwa vin kay prezidan. Si nèg Diye a gon bagay, nan kolaborasyon, l ap pale a ministè de la jistis. Li pa gen dwa vini kay prezidan aswè. Reflèks nèg ki nan sekirite prezidansyèl la, li dwe konnen ke yon nèg ki dwe rantre kay prezidan, se yon nèg ki sou lis la oubyen se yon nèg ke prezidan an di l antre. Donk, mwen panse ke jodi a, w ap tande m TT? Yes, yes, n ap tande w avèk atansyon. Wi, ou la, ou la, w ap byen pase. Mwen panse ke jodi a te gen yon pwoblèm jeneral. Sa se pwoblèm des unités. E se sa mwen te panse ke m te di, il faut aider cette police. Paske polis la ki gen yon estrikti daprè lwa 29 novanm 94 la, de police administrative, de police judiciaire, d'unité spéciale, pou l fè l, fò ke chak moun respekte wòl yo. Mentnan, si nou vini dirèkteman a sa k pase a, w ap konprann ke feblès jeneral sa a, li pa ka kanmenm kite ke yon moun rantre rive jous sou prezidan an san ke pa gen anyen k pase. Gen yon pwoblèm. E pwoblèm sa a, se pa mwen k pral di ki solisyon. Pwoblèm sa a, se ankèt la, apati de sèk periferik, premye sèk, dezyèm sèk, twazyèm sèk, selon les procédures d'une enquête, e mwen te ka di ki konsène yon krim, ki pral pèmèt jodi a ke nou remonte avè l. E se sa fè ke mwen kwè ke jodi a, mwen menm, mwen pa t vle gen okenn devyasyon. Lè yo te rele m m ale, komisè la mande m kisa m konnen. Mwen di komisè la, mwen menm mwen pa konn anyen. Men m ta renmen yo respekte tout règ yo pou Jovenel, yon prezidan, li ka jwenn jistis. Sepandan, mwen kwè ke jodi a, pa dwe gen okenn devyasyon ki fèt de rele moun opozisyon, non. Yo dwe kòmanse pa les cercles périphériques, la scène du crime, pou yo remonte a moun ki te la yo, pou yo jwenn tou sa ke yo dwe jwenn. E mwen panse ke l ap yon gwo kesyon pou Ayiti, paske jodi a, si bagay sa a fèt e ke yo pa fè yon ankèt pou yo jwenn li, ekoute, Ayiti ap relege vrèman, mwen te ka di, dèyè kamyonèt la. Paske li anòmal. Li anòmal ke jodi a, ou wè ke ap eseye gen devyasyon nan yon kesyon ankèt ki te dwe pirman pwofesyonèl e ki te dwe mete lamen sou nenpòt pyès ki ladan l. Paske jodi a, ou gen enpresyon sa k pase a, gen anpil reyaksyon aprè ki fè ke gen anpil sispisyon, men mwen kwè ke jodi a, pwofesyonèlman, li il revient a moun sa yo ki gen delegasyon pou ke yo fè yon bagay pwofesyonèl. Paske, menm si w tande gen FBI, menm si w tande gen CIA, menm si w tande ke lapolis kolonbyèn te ede, linite responsab d'une enquête, se la DCPJ. E tout lòt inite sa yo dwe akonpanye l apati de enfòmasyon ke yo genyen pou ke l fè travay li kòrèkteman. E mwen panse ke jodi a, sa k rive a, li negatif, nou kondane l, li pa dwe rive, men si polis la fè yon efò e l di tout sitwayen yo, men sa ki te rive, men sa ki pase, nou jwenn li. Non sèlman n ap kondane moun yo, men n ap korije, ebyen, pou ke sa pa rive ankò. Mwen panse l ap yon soulajman pa rapò a yon peyi ki dwe rete yon peyi, pa rapò a dè enstitisyon ke nou panse ki trè fèb, men ki dwe relve figi yo apati de sa k rive a, e sitou, san akize pèsòn, ke ni minis, ni sekretè deta, ni lòt moun pa foure bouch, kite ke polisye ki ofisye de polis jidisyè, ke yo bay fè ankèt yo, mennen kesyon pou ke yo ka entèwoje e yo ka rele nenpòt moun. E se nan sans sa ke lè yo te rele mwen prezante pou m di ke jodi a, nou p ap pèmèt a pyès moun mawon, fò tout moun prezante pou ke yo ka di e yo ka dekouvri sa k pase a. Non, ou kòrèk, senatè. E yè, m te di sa yè nan kad analiz ke n t ap fè. M panse ke moman la, se pa moman pou yon seri de peyi kouri ap di ke, dayè, gen èd ke yo te mande, e peyi yo te refize, se pandan ke non pitit yo ap site nan dosye a, epi tout gen foli vin ede. M panse se lajistis ayisyèn dabò ki konsène e ki gen swivi k dwe fèt. M ap raple pou moun ki fenk konekte radyo a oubyen ki monte sou Facebook oubyen YouTube, wi se konfime m te bay li, dayè se nou k te gen primè la, wi Dimitri Herard misye plase vrèman an izòlman, yo te tande misye, misye te gen mezi konsèvatwa te pran kont li nan enspeksyon jeneral, e se maten an misye pa t reponn avèk yon envitasyon pakè de Pòtoprens, aprè anpil revelasyon ki fèt e m sot pale de Direktè jeneral polis kolonbyèn nan ki fè yon pakèt revelasyon ki pale de anviwon 7 vwayaj misye te reyalize antre Kolonbi, Ekwatè e la Repiblik Dominikèn soti janvye 2021 pou rive 28 me dènye. Misye poze anpil kesyon e relasyon Dimitri Herard ki gen yon konpayi de sekirite e avèk yon lòt konpayi de sekirite e ki ta rekrite des anciens militaires colombiens. Donk, anpil kesyon t poze o final, yo kenbe Dimitri Herard aktyèlman misye anba, bon, misye, m pa ka di l anba kòd, men li plase an izòlman e misye pa kapab rantre lakay li aprè midi a. Se sa lenfòmasyon. Senatè Latortue, nou gen anpil koze pou n ta pale, malerezman, tan pa vrèman anpil pou nou pale koze sa yo. Men byen avan ou ale, paske gen yon ti pwen tou kout an 2 minit fòk ou ta ba nou yon ti detay sou sa, paske gen yon kesyon kriz tou k ap brase bil peyi an aprè lasasina de Jovenel Moïse. Men ann gade sa, Senatè Latortue. M remake nan ankèt k ap mennen la a, moun yo ap rele la yo, m pa konn si e pou sa tou yo te rele w, paske w se ansyen konseye Michel Martelly, Gen yon ramifikasyon, kòmsi gen yon meli melo antre des amis proches de l'ancien président Michel Martelly. Èske w menm ki te kotwaye. Misye, ou panse ke kèlke pa, misye ta kòmsi ta rive nan yon nivo pou l ta gen de moun ki trè pwòch li, ki ta enplike nan yon tèl aksyon osi grav? Ok, m ap di de bagay. Premye bagay m ap di, Dimitri Herard se kòmandan USGPN. Fò w rele kòmandan Kaptim e fò w rele kòmandan USP. Paske nan tèt moun yo, yo ka panse se Dimitri Herard ki kòmandan sekirite prezidansyèl. Sekirite prezidansyèl la, li gen 3 pati ladan l, 3 perimèt. On perimèt moun ki pwoteje palè a avèk anviwònman l, on dezyèm perimèt moun ki fè ekip anti-anbiskad la e on twazyèm perimèt moun ki a kostim dèyè prezidan an. Donk, li enpòtan pou 3 kòmandan sa yo, yo menm yo bay esplikasyon sou sa ki pase a. Mentnan, e kesyon w poze a sou, ou pale de Michel Martelly, de relasyon ki dwe genyen, èske moun sa yo te ka enplike? Mwen menm, mwen kwè ke, ou wè lankèt, w ap tande m TT? Wi, wi, senatè, nou la, n ap swiv ou. Wi. Ou wè lankèt, ou wè lè w ap fè bagay sa yo, c'est comme la justice, c'est la femme aux yeux bandés. Nan yon ankèt, ou pa genyen pou w mete pyès moun akote, ni mete pyès moun ladan au départ. La femme aux yeux bandés, sa vle di ke mwen menm, m ap fè yon kesyon pwofesyonèl, e kenenpòt moun mwen jwenn ki enplike ladan l, ebyen moun sa a, li menm, lapolis dwe entèwoje l, lapolis dwe kenbe l. Mwen gen dwa o depa fè plizyè odisyon, mwen kenbe moun ke m panse, ebyen ki gen endis sou yo. E keseswa moun sa a te avèk Martelly, li te avèk Lamothe, li te avèk Claude Joseph, li te avèk Adwen, moun ki nan sen rapwoche, e l ta menm moun sa yo, ebyen fò w kenbe l. Paske jistis la, li pa gen rapò a relasyon politik, jistis la ap chèche moun ki komèt krim lan. E lè yon krim konsa komèt, li ka entèn, li ka ekstèn. A wi, li ka entèn, li ka ekstèn. Se pou nou pati, èske mobil la, li te politik? Èske mobil la, li te ekonomik? Sa a, w ap jwenn li apati de sèn de krim lan ke w pral remonte a lòt otè yo. Kounye a, ou ka gade lè fè. Se lè fè yo ka ede w, ou ka gade mobil la, oubyen ou ka gade lè fè. Sa k pase? Kòman yo fè franchi? Yo franchi 4 perimèt pou yo rive? Kòman se fèt-il ke pa gen moun ki blese? Oke? Èske se la konplisite entèn oubyen quelque chose d'externe? Men sepandan, ou ka poze dè kesyon. Kesyon sa yo ou pral reponn apati de sa w pral jwenn nan sèn krim lan e de moun ki t ap travay anndan an, ebyen ki reponn ou. Donk nan sans sa a, mwen panse ke pa gen moun, sitou ki te anndan kay la, sitou ki t ap travay pou mete de kote. E pa gen moun ke moun sa yo ou ta wè gen relasyon avè yo ki ta pèmèt ke yo menm yo aji pou pa rele. Donk nan sans sa a, mwen kwè ke fò nèg yo fè ankèt la kòm la justice, la femme aux yeux bandés qui ne cherche que la vérité. Non, kòrèk. Wè la, se yon repons ki trè diplomatik, trè kòrèk, ki pa politik, trè teknik egalman. Senatè, bon, franchman, n ap oblije, n ap kontinye, wi, men sou platfòm yo, paske gen anpil moun ki ankò branche sou YouTube, Facebook. Men li 8 è, fò n remèt antèn ak Zenith FM, paske n te sipoze fè yon ti gade. Ban m eseye pran yon minit kanmenm. Genyen yon antant la ki ta jwenn kote yo ta deside pou ke se ta senatè Lambert ki ta vini kòm prezidan epi Ariel Henry kòm premye minis. Ou gen yon avi rapidman avan nou remèt antèn ak Zenith? Alo? Yes, senatè, ou la. Wi, eskize m, m pa t tande kesyon an. Ok, il est 8 heures, nou pral remèt a Zenith, men byen avan n remèt, m t ap di w ke rapidman, èske w gen yon ti yon avi, paske ta sanble gen yon antant la ki ta jwenn pou ke yo ta chwazi senatè Lambert kòm prezidan e Ariel Henry kòm premye minis? Se sa. Mwen panse ke jodi a, mwen te fè yon tweet, TT si w te wè l, mwen di aujourd'hui, Le temps n'est pas à l'accaparement du pouvoir. Le temps est à la protection de l'État et la mise sur pied de l'État haïtien, de la nation haïtienne. Mwen panse ke menm si ou rive nan yon sitiyasyon, gon akò ki fèt, e akò sa a mwen menm antre ladan l pa rapò a rapwochman de legalite, paske Sena se dènyè enstitisyon ki rete, 10 lejitim, e ou jwenn yon konsansis petèt avèk yon moun ke nou pa t vle. Men, kòm se konsansis avèk premye minis nome Ariel Henry, men mwen panse ke odela de konsansis sa a, gen anpil lòt bagay ki poze. Nou p ap al kolabore avèk de moun ki gen sispisyon, ki yo menm te la, ki te konstitye mwen te ka di tou sa ke rejim nan t ap fèt pa bon. Nou p ap al rantre nan yon bagay ke pa gon fèy de wout, kote ke, ebyen, yo pral mete yon lòt CEP, yo pral fè yon odit de la kat elektoral, yo pral gade kesyon masak yo. Donk, sa vle di ke pwotokòl dakò sa a, se yon bagay li ye paske, Theriel, mwen di sa, mwen pa enterese patisipe nan tranzisyon, m di l deja. Mwen pa vle patisipe nan tranzisyon. Paske kòm pati politik, bi pa nou se ale vers le pouvoir. E si w nan tranzisyon, ou ka enfliyanse sa. Nou pa vle, se pèp la ki dwe deside an tout libète. Men, pwotokòl dakò la, c'est un pas. Il y a beaucoup d'autres pas à faire. E mwen panse si pa sa yo pa respekte, ebyen, n a prefere kontinye batay pou popilasyon an, ke w retwouve nou nan yon tranzisyon ki li menm pral kontinye, mwen te ka di PHTK. Kòrèk. M gen 2 lòt kesyon pou ou, senatè, men ban m kite m remèt antèn avèk Zenith, letan n ap kontinye sou platfòm yo, n ap pran yon 5 a 10 minit ankò, paske gen plizyè kesyon tou anba live yo. Gen moun ki vrèman ap kòmante lakay ou nan Gonayiv, m p ap ba w manti, moun yo vrèman branche la k ap swiv ou. Bon, m remèt antèn ak Zenith vè 8 è. Mèsi, senatè. Un grand merci à vous. Et c'est pratiquement la fin de l'émission sur Zénith. N ap kwaze bien sûr demain à compter de 6 heures pile pour votre émission Ti Koze ak TT. M salye tout zanmi yo nèt ki te konekte nou. Keisha, je te salue, hein, je sais que tu es à l'écoute. Merci à toute l'équipe de la radio. PDG Ronny Colin, bonsoir. CG Georges Fortuné, DG Luni Joseph, merci à toute l'équipe. Jean Junior, Rémus Célestin, chapeau à vous. Wolf Don reprend l'antenne. DJ Fanfan Marius, kòman nou ye? M salye w, mèsi paske w te la avè n nan kad emisyon sa.